Bonswa, bonjou, kijan nou ye, nou anfòm? Nou pa vle mal. Ti konsèy m pot pou nou, pa janm dekouraje ak lavi. Toutotan w jwenn plis echèk nan wout la, avanse pi plis, paske delivrans ou pa twò lwen pou rive. Moun k ap fwot avè w, ki ras w, ki zantray w, pa vle w avanse vre. Wè, etranje pa nan avè w. Etranje pa janm gen anyen avè w. Se fanmi w, se fanmi w ki pa vle w avanse. Pi gwo rayisans, se soti nan mitan yon grenn fanmi. Nou konprann? Mete sa nan kràn tèt an nou. Nou konprann? Mwen menm ou wè jounen jodi a la, ou wè kote m ye, wè. M ap bat lavi. M pile dlo nan pilon. M boukann glas. M pran gwo so wi. M pa ka esplike nou tout sa k ap andire. Men, gen koze, gen koze. E, silvouplè tou, mwen m ap espere a tout moun ki abòne. Tout moun ki abòne, mwen di nou mèsi. E sa k poko abòne tou, m di nou mèsi. E m espere ke nou fè travay la jan l dwe fèt. Sipòte m, mwen menm m pa rasis. Sa k genyen an, n ap jwenn li. Konprann? Depi nou fè m jwenn 1000 abòne, wè chak moun, m ban nou garanti sa, chak moun ki abòne avè m, fè yon kòmantè, kite nimewo telefòn ou pou m rantre minit pou ou. Tande? Chak moun ki abòne avèk chanèl la, fè yon kòmantè ak tout nimewo telefòn ou, epi m voye kòb. M pa ka di nou konbe minit m ap mete, men m ap voye. Paske si nou fè kè m kontan, fò m fè kè nou kontan tou. Ou konprann? Se ban m ma ba w bagay la ye. Pa gen anyen k fasil. E m swete ke nou anfòm, nou pa pli mal. Nou la, n ap lite. Dakò. Pase bòn apremidi.